Chak semèn, mwen genyen yon 24 èdtan dezòd ki sòti de vandredi a 9 è di swa, ki fini samdi a 9 è di swa. Jodi a, se kolasyon sa a m pral pran avèk yon ti aransèl. Bon, aransèl nou konnen an. Bon, aransèl li, mezanmi, aransèl. M gen yon gwòs lwil, m gen ti pat tomat mwen, m gen ti bè mwen, sa se gwòs lwil la ki anndan sa a. Mwen gen ti pèsi mwen, mwen gen ti ten mwen, ti sitwon, sa son ti piman zwazo. Piman zwazo mayani m t ap pale nou an, ki soti dèyè a. M achte ti zaboka mwen, e m pral bouyi ti bannann koswa mwen. Bannann fig la. Sa se ti piman dous, ti piman dous avèk zonyon mwen. Avèk ti bannann pou ban gwòs bòt. Ok. Lè m fini manje sa apre, m gen 2 ti mango la ki poko fin mi byen, m ap kale yo, manje yo. Apre sa, vè pi ta, tousuit apre, m genyen yon ti, gade sa pou wè. On ti selebride, on ti kleren lakay, m ap pran 2 kou ladan li. Se konsa m pral jere kolasyon m maten an. Men sa k rele kolasyon. Men bon kolasyon. Konprann? M di nou sa deja, m gen 24 èdtan ti dezòd mwen. Pa di m mwen fè tansyon non. M konnen m fè tansyon. Men, m ap pran on ti aransèl jodi a. Jodi a se jou dezòd mwen. Antouka, mezanmi, chak jou, enjoy li. Enjoy li jan w kapab. Babay. Mèsi.